Bonjou, bonswa tout moun, byenveni lan klèb anglè Clé d'Or. Klèb anglè sa, se yon klèb anglè ke gwoup dyaspora ayisyen ke nou genyen sou medya yo. Ou kapab antre nan gwoup sa, si ou vle antre nan gwoup sa, ou kapab voye demann ba nou sou nimewo sa, epi n ap ajoute ou sou gwoup dyaspora ayisyen an nan nenpòt peyi ou ye. Nan gwoup sa, w ap gen pou aprann anpil bagay, men w ap gen pou aprann anglè, espanyòl, pòtigè e fransè. Pou aprann lang sa yo, se pou fasilite ou chache travay oswa pale ansanm avèk yon moun ke ou rankontre nan peyi a. Ok, ede ou aprann mo anglè ke yo itilize pi souvan nan fason moun fonksyone ansanm avèk moun. N ap aprann jodi a, good morning, good morning, ki vle di bonjou, good morning. How are you? How are you? Ki vle di, kijan ou ye? How are you? Kijan ou ye? Epi, I am fine, I am fine, ki vle di, mwen byen. Ou kapab di, I am okay, I am okay, mwen byen. Alright, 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 ok. Everything is alright, tout bagay ok. And you, and you, e ou menm? Fine, thanks, fine, thanks, byen, mèsi. Good afternoon, good afternoon, bon apremidi. Good afternoon, good afternoon. Se li ke nou itilize, nou di bonswa pou apremidi. Good afternoon, good afternoon. Epi nou gen good evening, good evening, good evening. Se bonswa, men yo plis itilize li lè solèy fin kouche nèt, lè l fè nwa. Good evening, good evening. Good night, good night. Bòn nwit. Good night. Bòn nwit. See you tomorrow. See you tomorrow. N a wè demen. N a wè demen. Or, see you later. N ap wè pita. See you this afternoon. N ap wè apremidi. See you in the evening. N ap wè aswè a. N ap wè aswè a. Ok, nou fon kanpe la jodi a nan kèk mo ke n te gen pou n bay. M espere ke n ap aprann mo sa yo e kenbe yo nan tèt nou. Chak jou, n ap aprann kèk grenn mo. Apre, lè nou konpile yo ansanm, n ap wè nou gen anpil mo pou nou kapab pale anglè kòrèkteman.